Tout oditris k ap tande m, se yon gran plezi pou mwen ke mwen sou gwo panèl sa pou m fè yon ti bat bouch. Avèk Jezi, mwen sove de jistès, avèk ekip ki te avè m yo tou, ki te pwoteje m avèk sa m pa wè yo, ki fè jodi a la ke Magalie Habitant pa t defen. Bon. Retrase pou, retrase, retrase pou oditwa Boukante Lapawòl la. Retrase tout pou. Tout à fait. Yes, mwen te Petyonvil, mwen te desann, paske m pa t desann nan manifestasyon. Mwen te nan biznis mwen nan studio a, epi mesye yo rele mwen, kèk ekip Petyonvil, yo di m, ah, gon manif la wi, vin gade. Vrèman, yo di m manifestasyon an, Jivena, Pou m montre w se yon bagay ki byen planifye ke yo fè, m sòti bò Sent Terèz avèk manifestasyon an k moute Jivena, mwen fè pakou avè yo, mwen monte Petyonvil avè yo, yo desann pa Dèlma. Tèlman kou a byen monte, se yon ekip moun ki jalou de mwen. Sa m pral di a, m ka mouri aswè a. M ka mouri demen tou. Paske yo te voye asasinen m. Klèman, se yon asasina yo vin fè sou mwen. Paske moun ki vini yo, yo pwograme yo menm pou mwen espesyalman. Manifestasyon an vin pase Petyonvil, yo desann Dèlma, yo vin antre nan 62. Epi m tounen, paske yo te tèlman anpil, m pa t vle pase avèk machin nan. Kounye a, m vin ret tann yo Petyonvil. Mwen pran yo nan mache Petyonvil, nou monte. Lè mwen rive bò Giant, epi pa, m toujou devan paske teni k sou mwen an se pa teni manifestasyon li. Epi gen yon mesye ki di, E ou nou bezwen sa w vin chèche la, sa w vin chèche. Epi mwen kanpe, ekip la antoure m. Epi m pa kontinye monte avèk manifestasyon, mwen menm m ale pou m desann. M rive bò Access, Access Haiti, epi yo kouvri m. Lè yo kouvri m, paske si yo te gen zam nan men yo, yo t ap tire m. Paske yo vini menm pou yo asasinen m. Epi lè y ap bagay mwen, epi m kouvri tèt mwen, mesye ki t avè m yo kouvri m. Boukante lapawòl. Paske tout kout wòch yo pran, se mesye ki nan do m yo ki pran kout wòch la. Epi m ap kouri. Lè m kòmanse ap kouri, m ap kouri, m rive yon kote, m vin santi m pa kapab ankò. Mwen di mesye yo, mwen tonbe. Paske m fèb, paske m kouri anpil. Paske m ap kouri avèk emosyon. Epi kote m tonbe nan dlo a, atè a te genyen boutèy bagay. Kounye a mwen vin blese nan rad la. Yo di ke yo ban m plizyè kout kouto. Gen m tande gen jounalis ki di ke nan lòt radyo sè di yo te sipoze ban m kout kouto nan kè m, yo te dwe tiye m. Ki moun ki di sa? Sa lèzòm di se pa sa. Ki moun ki di pou. On ekip medya la, on ekip jounalis k ap voye monte la, m ap tande yo la nan laprès, y ap voye monte. Pou on jounalis pran on mikwo pou ap preche vyolans, ou di yo te dwe ban m kout kouto a nan kè m pou yo te tiye m. Ou konn sa k fè m mal nan jounalis ki di sa a? Nan lòt radyo sè la? Ou konn sa k fè ke m pa t ap mouri? Lè Moyiz Janchal t ap fè kanpay, paske l s on pitit Desalin, premye moun ki te lanse kanpay Moyiz Janchal a lajanm se Magalie Habitant l te ye. Kòm li menm li se pitit Desalin, m pa t ap ka mouri paske lajanm te fè kanpay pou bòs li. An nou pa ale nan repwòch yo, an nou rete nan sa k pase a Magalie Tande wi, se yon jounalis ki di sa. Tande, kounye a la lè m kouri, m kouri, m kouri. Paske, ban m di w byen, jodi a, sa mwen pral di la, li pa angaje radyo a. Li angaje Magalie Habitant. Gen anpil moun ki rele m, gen anpil moun ki pale avè m. Mwen gen kèk militan ki pwòch PHTK. Sa k fèt la, li gen men PHTK ladan l. Sa m di a m siyen dèyè l. Lè w di Magalie Habitant, Magalie Habitant, lè w di gen men PHTK, pi klè avèk nou, kisa w vle di? Radio Mega. Ban m di w byen. PHTK, mwen di tout moun sa, lè m ap di l la, m ap di l sou gwo radyo sa ankò. Magalie Habitant pa t janm PHTK. Ni de prè ni de lwen. Mwen te Jovenel Moïse. Mwen te byen avèk prezidan Jovenel Moïse, li pa t ko al nan eleksyon, li te zanmi m. Mwen ka gen kèk moun anndan PHTK ke ki zanmi m, mwen gen salitasyon avè yo. Sa pa vle di ke mwen gen salitasyon avèk yon moun PHTK, men byen avèk kèk moun ki nan yon pati ke Magalie se PHTK. Moun PHTK yo, gen ladan yo ki jalou de mwen depi sou prezidan Jovenel Moïse, m ap sibi anba yo. Kiyès yo ye konsa? Non, on pakèt. Bay kèk non. Sa m ap di la, on pakèt. Bay kèk non pou peyi a ka konnen yo. Mwen fòme, ban m di w, pati politik mwen, mwen fè l, ki rele Kolabore, se paske m te pran imilyasyon nan men moun PHTK ki fè m te fè pati politik mwen, mwen te lanse l Pak Sent Terèz avèk 6000 moun, paske m te pran imilyasyon nan men PHTK. Kisa imilyasyon an te ye, Magalie Habitant? Paske peyi te lòk. Peyi te lòk. Mwen t ap fè tout tantativ mete pye m atè kòm on fanm pou m te delòk peyi. Mwen te chita avèk prezidan Jovenel Moïse avèk tout ekip. M ka di yo la, m te chita avèk delege Gary Bernadotte, mwen te chita avèk Daniel, DG Radyo Nasyonal, nou tout te chita ke pou nou te fè on mouvman. Ekip PHTK a te di prezidan Jovenel Moïse, si w gen malè ke w kite Magalie Habitant fè mouvman sa a, pou se Magalie Habitant ki kenbe flanbo a, ke y ap mete w deyò nan PHTK. Prezidan Jovenel Moïse rele m, li di m, Magalie, w ap rann mwen sèvis jodi a ke ou p ap ka fè mouvman. M di, poukisa prezidan? Li di m ke moun PHTK di m si ke m kite w fè mouvman, y ap mete m deyò nan PHTK, y ap bagay. M di prezidan sa w di? Ke tout kòb ki fin bay, tout bagay nou fin fè, tout moun mobilize. Li di m Magalie ou p ap ka fè mouvman an. Mwen di enben oke prezidan. M vekse, m kriye. M di se derespektan, m ale, mwen fè pati m ki rele Kolabore. An nou resantre entèvyou a sou agresyon sa ke w sibi jodi a. Èske w rive idantifye moun, èske w rive idantifye moun ki agrese w jodi a? Wi. Èske w rive idantifye moun ki agrese w yo? Èske w ap depoze plent devan lajistis? Èske w prè pou depoze plent devan lajistis pou moun sa yo? M ap depoze plent, wi, m ap depoze l. Ou pral depoze plent? Mwen sipoze depoze plent. Pou kiyès? Pou X. Ok. Mwen gen foto tout moun ki agrese m yo. M pral depoze plent pou yo, pou X. Men si w gen foto tout moun yo? Avèk X, avèk tout moun. Wi, mwen gen foto tout. Si w gen foto yo, sa li fasil, piske ou idantifye agresyon nan yon kan, ou di se PHTK, poukisa? Ban m di w, mesye Ismaël. Fò ti tan mwen, ban m di w, mesye Ismaël. Fò ti tan mwen, madanm Habitant. Ou wè jodi a la, Wi. Se Bondye k voye m tounen a sa m pa wè yo wi. Se asasinen yo vin asasinen m. Ban m di w byen. M ka deside, yon moun pa ka enpeche m pou yo di m kiyès ki pou m pran. M gen dwa deside m tou nan politik, m pale a moun mwen vle. Yon moun pa ka deside m di m ke mwen trayi prezidan Martelly paske m al fè alyans avèk Anel Belizaire m pran kòm mari, mwen fè alyans avèk senatè Youri Latortue, ke tout sa Moïse Jean Charles ap fè, mwen sipòte li, ke m fè alyans mwen trayi yo. M pa trayi PHTK, m pa ka trayi PHTK. Ki moun ki di ke ou pa t sipoze mare avèk Anel Belizaire? Ki moun ki di w sa? Radio Mega. Non, ekip PHTK ki di jodi a m trayi yo. M al pran Anel, mwen trayi yo. Alò ekip PHTK yo, yo anpil. Pou m ta trayi PHTK, e si m te PHTK, mwen pa t PHTK, m pa ka trayi PHTK. Radio Mega. Ou konn sa k pral fè m mal, Ismaël? Mesye Ismaël avèk mesye Juno. Ou konn sa k pral fè m mal? Jodi a m ap pale ak yon zanmi m. Yon zele de PHTK. Li di m, Magalie, ou wè sa k rive jodi a? Ou wè l aklè, si l pa t rive konsa, t ap gon lòt bagay ki pi grav ki te ka rive w. Èske w konprann? M wè Renald Luberice kòm PHTK e kòm youn nan figi PHTK fè tweet, fè yon tweet pou l sipòte w. Kote l manifeste sipò l vizavi de ou menm. Se lè jovenelis ki sipòte m. Lè jovenelis. Se pa PHTK. PHTK pa t janm sipòte m nan ankenn anyen. Ok. Ok. An nou. PHTK pa t janm konn sipòte Magalie Habitant nan kenn anyen. Moun ki sòti tweet yo se son lè jovenelis. Men jovenelis yo e PHTK yo ye tou. Non m pa konnen. Sa k sòti a se pa PHTK l ye, se lè jovenelis. Dakò. Dekantasyon fèt. An nou eseye tounen nan sa k rive w jodi a la. Nou wè videyo a, e ou gen de moun ki anvayi sou ou nan foul la. Kibò yo frape ou? Nou wè yon bagay nan rad ou aparamman li sanble avèk san. Èske efektivman ou resevwa yon kout kouto? Wi, paske mwen te tonbe. Mwen di w li mwen te tonbe nan yon rivyè dlo. Dlo kote m te tonbe a, paske m te fèb, mwen te tonbe la, se la ke lè m tonbe atè a sou do, mwen blese nan rad la. Paske w konn se yon rad li ye, mwen blese ladan l. Aprè m tande ke yo voye foto m, m tande m pran kinenpòt 10 kout kouto, m sou kabann lopital, avèk yon wòch tou, yo voye sou mwen, m frape nan jenou m. Donk sa vle di pa gen kout kouto? Se kout wòch ou pran? Non, m pa gen kout kouto. Ok. Wi. M pran yon kout wòch bò pye. Paske tout rès kout wòch yo, paske mesye ki t avè m yo kouvri m, se yo ki pran tout. Ki bò yo frape w ankò nan foul la? Nan ki pati nan kò ou frape? Mwen grave tou nan ponyèt paske lè m te tonbe a, asfalt la grave m nan ponyèt. Ok. Men kounye a kote w ye? Paske Facebook la di w lopital. Ki bò w ye kounye a la? Lakay mwen m ye wi cheri. Ma voye foto pou ou. Lakay mwen m ye cheri. Ok. Ok, ok. Ok. Facebook la di w lopital. Ou konn gen anpil moun, ou konn kòman sosyete a ye. Facebook la di w lopital e ou an. Mwen jodi a la, mwen pa konn mesye Gino, ni an pent ni an penti. Mwen konn wè Ismaël, Ismaël pa zanmi m. On egzanp m ap ba ou, m rekonèt li. Ou ka ret konsa, on ekip moun jalou de ou. Poukisa yo jalou de mwen? Paske mwen chita la. Mwen te konnen paske sou radyo nou an, mwen te denonse tantativ dasasina yo ta pral fè sou mwen. Mwen te di, mwen te di l nan radyo nou an. Ki moun ki ap planifye, ki moun ki ta planifye asasina sa kont ou? Ki gwoup politik? Yo te planifye l paske yo di ke tout sa k ap fèt nan lari a kont Ariel Henry, mwen gen anprent mwen ladan l. Non, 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 non. Kòm tou se sou dènye radyo m ap pale la, mwen p ap pale ankò Pa gen pwoblèm. Okenn radyo. Mwen byen kontan sa. Se dènye radyo ke pou le moman m ap pale ladan l. Mèsi. Ou di. M p ap bay okenn entèvyou avèk pyès moun. Ou di tout sa k ap fèt la kont Ariel Henry, yo endekse w ladan. Ki yo? Gouvènman an. Alye l yo, tout gouvènman an. E pa m te chita lakay mwen, mwen pa konn pyès moun yo di m patisipe nan kraze kay, nan boule kay, paske mwen menm m pa janm preche vyolans. M poko janm mande mal pou pyès moun nan vi m. Paske si m te mande mal pou moun nan vi m, jodi a yo t ap asasinen m, m t ap mouri. Bon, nou pral fini, Magalie Habitant, ou endekse patizan pouvwa, ou endekse PHTK nan agresyon fizik ou sibi jodi a. Alo? Sa vle di ke m pa t gen enfòmasyon, m pa t gen bon enfòmasyon de li, m pa t ap di l. Wi, alo? Wi, Ismaël di ke, Ismaël di ke ou endekse ekip ki sou pouvwa a, e ou endekse egalman ekip PHTK nan agresyon ou sibi jodi a. Ou tande m? Wi, mesye Gino, kounye a m tande w. Wi, mwen di w, mwen reprann yon kesyon ke Ismaël poze w. Donk, ou endekse ekip PHTK e ekip Ariel Henry a nan agresyon ke w sibi jodi a. Wi, m gen, paske m gen bòn enfòmasyon de bòn sous. Kilè w pral kilè w pral depoze plent lan la? M ap fè sa demen si Dye ve. Aprè sa k rive w jodi a la, resamman la sou Dèlma, se lapolis ki te kouri pran Magalie mete nan nan machin lapolis. Bon, wè sa, m byen kontan w di sa. Ou wè ti mesye ki te agrese m sou Dèlma yo? Kounye a se zanmi m yo ye, se alye m yo ye. Bagay serye wi. Sa Dèlma yo. Ok. Ok. Men apre sa k pase la. Paske se te ti mesye Channmas yo, kounye a yo se zanmi m, yo se alye m. Paske se m ba yo te ba yo fè yon misyon. Se pa t yo ki te fè l yo menm a tout volonte yo. Magalie ap toujou nan lari a? M p ap janm lage batay la. Pou sa y ap touye m nan yo mèt touye m pou li depa Ariel Henry 100 kondisyon. Sa yo pa vle a m ap toujou di l. Donk, jodi a. Dènye fwa m ap pale pou tout rèstan yo, se dènye emisyon m ap fè nan laprès, m p ap pale ankò, m ap prepare batay pa m nan. Alò, jodi a la, e ou anfas pouvwa, ou endekse PHTK, ou endekse pouvwa nan sa k rive w jodi a la. E sètènman peyi a p ap rete konsa, fòk gen yon gouvènman, alò fòk gen moun, eleksyon ap òganize kanmenm. Jou eleksyon ap òganize anndan peyi a, kote Magalie Habitant ap ye? Nan PHTK oubyen nan lòt kan? Mwen gon sèl senatè, non, m pa ko konn a ki moun mwen ye. Sèl sa m gon sèl senatè nan Lwès la ke m ap mache dèyè l, ki rele Arnel Belizaire. M pa gen lòt kandida, m poko ap mache a pyès moun, m pa afilye, m pa alye pyès moun. Ah, Arnel kandida la? Arnel kandida o Sena. Yes, se sèl sa m genyen mwen menm, si l prale m ap mache avè l. M poko endekse m a ankenn politisyen, ankenn moun. pou m di egzakteman m ap mache avèk entèl. Tou senpleman, Magalie p ap mache a PHTK nan nenpòt kondisyon li a. M ka mache ak tout moun san PHTK. Donk, ou vire do bay PHTK definitivman? M pa t janm nan PHTK, m toujou di tout moun sa, mwen gen zanmi m ki PHTK, mwen byen avè yo, sa pa vle di m ke m PHTK. Mwen gen yon moun anndan PHTK, mwen toujou pale de li, ki rele Prezidan Martelly, ke mwen gen yon apresyasyon enòm pou li. Donk, Michel Martelly sa a, si l ta va kandida, li p ap jwenn sipò Magalie Habitant nan eleksyon yo? Non, non, non. Magalie se yon moun ki gen konviksyon. Ou wè si m pa t gen konviksyon, m fè tout vi m m ap mache dèyè do prezidan Jovenel Moïse, m pa t janm fè yon kout gidon on jou. M se moun de konviksyon. Mwen gen wi, wi, se wi, non se non. Nan nenpòt kondisyon an, m p ap mache a PHTK. Donk, jodi a ou renonse. PHTK fè m anpil tò pandan tout tan prezidan Jovenel Moïse la pou jiska mentnan. Menm si w pa t manm PHTK, donk PHTK pa gen kenn moun PHTK, de Azèk jiska prezidan de la Repiblik, yo p ap jwenn sipò Magalie Habitant nan kenn eleksyon. Non, non, m pa ladann. Boukante lapawòl. M pa ladann. E moun, e mesye dam jovenelis yo, ki di ke yo se jovenelis yo? Non, m pa gen ankenn pwoblèm avèk lè jovenelis. M gen dwa pa nan menm liy avè yo. Paske w konn sa k fè m gen dwa pa nan menm liy avè yo? Jan yo deside pou yo goumen an, mwen menm m pa goumen konsa. M gen dwa pa nan menm liy avè yo. Jodi a la, premye moun ki sòti tweet pou yo pote senpati yo bon mwen, se son lè jovenelis. Men se PHTK ki anfante jovenelis yo. Non, sa m pa bezwen konnen. Sa li pa pou mwen, m pa foure kò m ladan l. M pa foure kò m ladan l. Tou senpleman, m ap di tout moun, m ap remèsye tout moun ki te pote sipò yo bon mwen. Sa ki rele m, sa ki ekri m. Mwen gen yon frè m ke ki rele Roro Nelson ki ekri m ke l pa jwenn mwen, li pote sipò l bon mwen, se pa paske li menm li se PHTK, li se zanmi m, li pa byen avè m pou PHTK. Li te pote sipò l, mwen di tout jounalis ki te pote tout sipò yo bon mwen, pandan ke sa te rive m yo. Mwen gen majistra fi tou, ki rele m yo pote sipò yo bon mwen. Yo di m ke Magalie, anpil kouraj. Mwen remèsye tout moun sa yo jodi a ki te pote sipò m. Mwen remèsye fanmi m, pitit mwen ki t ap kriye. Mwen remèsye depite Ardel Belizaire ki mari m, ki pote tout sipò l bon mwen. Avèk tout ekip militan Petyonvil konsekan yo ki te pote sipò bon mwen, avèk tout ekip mwen. Mwen remèsye tout moun, ni aletranje, ni Ayiti ki t ap rele m, ki t ap pote sipò yo bon mwen. M remèsye tout moun an jeneral. Donk, anpil moun kwè se Michel Martelly, patizan l yo sètènman, ki depi l kandida l ap prezidan. Donk, ou pran pozisyon ofisyèlman anfas moun sa yo jounen jodi a, ou riske pa nan pouvwa wi Magalie Habitant. Radio Mega. M pa bezwen nan pouvwa, m pat viv de pouvwa, m son moun ki konn travay di wi. Ok. Mesye Ismaël, m son moun ki konn ap travay de nwi m ap fè totwa a kanivo pou m fè vi m wi. Se totwa a kanivo m fè pou m fè vi m wi. M travay di anpil wi nan lavi m wi. De 3 zè di maten m konn nan lari m ap travay di wi. Gon oditè. Pou m fè vi m jodi a, pou m fè Magalie Habitant kòm yon pitit sòyèt wi. Se pa lajan politik ki te fè m viv non. Se travay m te konn travay nannuit wi. Ap fè totwa a kanivo wi. M ap travay avèk Estela. M ap travay avèk mesye Hervé Lerouge. Nannuit m ap fè totwa a kanivo pou m fè vi m. Wi. Gon oditè ki ekri m la, li di se paske Magalie Habitant wè Michel Martelly pa gen kenn chans pou l retounen prezidan peyi ankò ki fè ou pran gwo distans sa. M pa konnen. Mwen se pa premye fwa m ap di nan laprès ke mwen pa PHTK. Se pa premye fwa m ap di l. Mwen di l souvan nan tout medya ke m ap pale. Yo toujou endekse m a PHTK. Sa k fè yo endekse m a PHTK? Paske prezidan Jovenel Moïse te sòti nan PHTK. Mwen te byen avèk prezidan Jovenel Moïse avan ke li te konn sa k te rele pou l t al nan politik. Èske Magalie Habitant jwenn sipò òganizasyon k ap defann dwa fanm yo? Mwen jwenn yo deja, mwen gen anpil ki ekri m. Mèsi anpil Magalie Habitant. Mwen gen anpil ki ekri m. Se te yon gran plezi pou mwen, Mesye Ismaël, avèk Mesye Gino, avèk PDG radyo a, avèk frè m Guerrier. Mèsi anpil Magalie Habitant. Radio Mega. Mèsi anpil, mèsi anpil Magalie Habitant. Nou t ap pale. avèk li la aswè a, ki definitivman, Gino Jean Baptiste ki pran distans li avèk sa m dwe rele, pati politik, platfòm, òganizasyon, sa l ye, PHTK? Avèk PHTK. Men sa ki enterese m nan tout sa Magalie Habitant di yo, e sa m pral di a, m pral di l avèk anpil gravite. Mwen m pa konnen non, mesye. Men franchman, Magalie Habitant di l nan mikwo a la, de jounalis ki ap fè pwomosyon vyolans kont li menm. M sot di sa nan ouvèti emisyon an, m rele yo de pseudo jounalis ki ap fè apèl a la vyolans, ki ap fè des appels clairs à la violence. Ismaël, sosyete a pa dwe rive la. Sinon, m ap vin la, m ap emèt yon kòmantè, yon opinyon, ap gen yon gwoup de moun k ap panse yo gen dwa leve men sou mwen. Sosyete a pa dwe janm rive la ankò, ankò plis. Se de jounalis, de pseudo jounalis ki ta ap fè pwomosyon vyolans paske w gen pwoblèm ak madanm Habitant. Fòk nou dakò, gen de liy wouj pou n pa franchi. Kèlkeswa figi politik lan, kèlkeswa kan moun nan, kèlkeswa tout sa moun nan fè ke w pa renmen, ke w pa dakò, kèlkeswa èn ou kapab gen kont moun sa, men panse oubyen mande pou leve men sou li pou te bat li, pou te touye l la, sosyete a pa dwe janm rive la. E sa m te vle di. Wi, e sosyete a pa dwe janm rive la, piske tout moun gen dwa pou yo gen pozisyon pa yo, e se sa nou dwe toujou pwone, men mwen menm m pa renmen kòmsi m gon yon tanperaman ki pwòp a mwen menm, kòmsi m just vini, mwen fè sa m gen pou m fè a, kòmsi m pa pral pale de sa moun ap fè, men nou la, nou pa pou vyolans nan, nou pa pou moun al atake moun, nou pa pou moun rayi moun, nou kòmsi gon hèn anndan peyi a sè dènye tan, kòmsi a chak fwa moun nan leve li gade sitiyasyon, li panse son moun ki mete l nan sitiyasyon sa, e se pwatik sa yo. A chak fwa w panse mal de yon moun, ou pap janm beni. A chak fwa w panse mal de yon moun, ou pap janm beni. Donk, Magalie Habitant, ki koupe souf a tout rimè, Juno Jean Baptiste, kòm kwa l te lopital, donk li di li lakay li. E, kidonk, li pa lopital, li lakay li. Li di li pa pran kout kouto, kontrèman a sa moun yo ap di sou rezo yo. Ap di sou rezo sosyo yo. Se. Moso boutèy lè l tonbe. E kon moun ki di m la, cheri, se sa moun nan di la, se lakay ou wi. Voye e m pa konn ki foto non patwon. M pa konn ki foto w ap chèche non. Se lakay ou ye. Ok. E ah, genlè mesaj la pa pou mwen non sitwayen. Verifye mesaj la sitwayen. Genlè l pa pou mwen. Ok. Donk se sa, n ap toujou. Ah, ok, ok, ok. Ok. Wi, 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 li lakay li, li di. Ebyen Magalie, m ap tann foto a wi. Magalie, m ap tann foto a. Ok. Anèl pa dwe ladan non. N ap tann foto a Maga. Epi li ban nou ti nouvèl tou, li di nou ke gen posibilite pou mari l kandida osi. Men li, mwen renmen kouraj li. E mwen renmen kouraj li, donk, an depi de, mwen tande repwòch la vre. Mwen tande repwòch la, men li asime li, e li pa janm ezite yon segond Juno Jean Baptiste pou l di Anèl se mari li. E Anèl Belizaire tou kòmsi lè l ap pale, li di Magalie bon se madanm li. Sa yo, relasyon fi ak gason se de moun yo ki antann yo. M konn ap viv anndan, gen de kay, gen de koup Juno, m gen nan yo ki Ajantin, gen mari a chwa ka Ajantin, madanm nan kapab Brezil, men moun yo rive, yo antann yo, nou pa ka separe. Bon, se de moun ki deside yo kwaze, yo kwaze, yo deside fè wout yo ansanm, ann swete yo viv ansanm, long vi ansanm, long vi ansanm, long vi ansanm, long.